Bonjou, bonswa tout moun nan, sa pral depan de lè w ap gad videyo sa, nan moman w ap gad videyo sa, m pap ba w manti, gen zen, gen nouvèl. Zen an tèlman cho, cho pi mal pase glòs lwil kay vwazinaj. Ayiti Sekirite, gouvèneman an pa livre oken materyèl bay PNH. PNH ta va soti yon lèt, li di ke se rimè k ap sikile nan lari a ke PNH gen nouvo ekipman. PNH gen dwòn, li di ke non, yo poko. Peyi ewopeyen yo mande ak tout pitit li yo fon kanpe nan afè touris kay Tonton Sam nan. Sitou pou afè komès, bagay sesi, sela, w konprann, fon kanpe. Li di administrasyon Trump lan kounye a nan afè imigrasyon se yon bagay ki tèt chaje. Fon kanpe. Konprann, fon poze. Ra! Pastè Amel Lafleur kontan vole ponpe. Di ke l voye yon gwo kout chapo bay Prezidan Donald Trump pou desizyon sa ke li pran, desizyon depòtasyon sa. Li di l kore l 100 pou 100. Li di Prezidan Donald Trump se peyi l ap fè. Li mande se pou yo depòte depi se mezi Ayisyen ki te pati nan Biden. Li di l voye yon gwo kout chapo ankò pou desizyon ke prezidan an pran sou afè sèks, gason a gason, fanm a fanm, gason ap transfòme an fanm, fanm ap transfòme an gason. Li di ke l konnen Bondye se te de sèks li te voye, se te yon fi, yon gason. Yo te vin fè yon sèl, moun sa yo te vin ansanm. Se pa bagay gason a gason, fanm a fanm. Yo, ou konnen mwen, mwen nan ki bagay li vin antre la a? Bon, mwen, mwen konnen m pa antre nan afè moun, afè moun pa enterese m. Jan nouvèl la ye a, kote l ye a, e konsa, jan zen an ye a, jan zen an tonbe a, se konsa n pral chèche zen an pote pou ou. Gen bagay! N ap plonje dwèt nou sou kay tonton, kay vwazen an. Nou afè manifestasyon ke yo, direktè jeneral la nan flou sa bay, direktè enteryè a bay otorizasyon, polis otorizasyon pou kite manifestasyon fèt 30 mas. Pral gon gwo tonton manifestasyon, mach ki pral fèt. Kay Abibi. Nou pa konn si se pou pimpe Ayisyen lakay yo, nou pa konn si se pou mande fon kanpe nan depòtasyon an, men pi devan nan nouvèl la nou pral konnen. Hein, ann fon poze. Ra! Hi! Hi! Jan sa te anonse la, nòt ki pou retire estati moun Biden yo, pibliye jodi a nan jounal ofisyèl peyi a, DHS di apati de 24 avril, pou tout moun sa yo kite peyi a, bay tè a brach. Kit ou Ayisyen, kit ou Venezuelyen, kit ou Nikaragweyen, m pa konn jan yo di l lan, kit ou Kiben ou Kibèn, bay tè a. So, bagay yo mele wi, bagay yo melanje. Komin Kenskòf sekwe yon nevyèm fwa pa yon gwoup sanginè malfran, santi fò, santi bobo. Fè popilasyon ayisyèn nan mal ankò pou ap pete kouri kite kay yo, kache anba kabann, sa k pa ka soti deyò, kache. Nan afè vyolans sou popilasyon sa a. Direktè jeneral imigrasyon dominiken an fè konnen ke li mande Abibi fon kanpe nan afè depòtasyon ayisyen an paske pou moman an la yo bezwen ayisyen yo sitou nan Punta Cana. Nou konnen Punta Cana se yon zòn touristik, la gen anpil otèl k ap bati. Yo di Abibi gade pa rate, pa rate Abibi. Yo di gade pa rate, fon kanpe nan depòte ayisyen yo paske y ap chache ayisyen a balèn pou vin travay nan konstriksyon yo pa ka jwenn. E sa vin mete yon pwoblèm. Travay la vin fon kanpe. Paske yo bezwen touris. E konsa yo bezwen nou epi lè fini y ap maltrete nou, epi lè fini y ap pran nou pi mal pase chen, pimpe nou sou fwontyè lakay nou. Hein? Gon ti chante k di, ya bezwen nou, di yo, ya bezwen nou. Hey! Ya bezwen nou, di yo, ya bezwen nou. Kou yo bezwen syèl la di go, wi, ya bezwen nou. Wo, yo, yo, yo. Nou al gade, do ayisyen laj. Don laj pa son la ye. Malpalan ki anvi la ye, ya vin la ye sou don. Don laj pa son la ye, wo. Li mande Abibi fon kanpe nan depòtasyon paske yo bezwen ayisyen. Epi kounya la, Y ap ranse avè nou. San nou yo pa moun non. San nou yo pa anyen non. Se nou t konstwi l. Ra! Gen bagay! Gen yon bagay k ap sinyale pou lari a. Jodi a ki jodi jodi an a 6 è PM, atak Viv Ansanm anlè nan Kenskòf ki antre nan Tomasik 48, nan Fèmat. Nèg yo ta va pase pa anlè mòn nan pou yo arive tonbe nan zòn sa yo, pou yo atake popilasyon an. Pou yo rive fè popilasyon an gen dyare pete kouri. Pandansetan ke moun yo lakay yo, yo pa konn ki mal yo fè y ap peye. Yo travay di pou yo gen ti bout kote yo ye a. Desalin lite anpil. Men pwòp pitit, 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 pitit Desalin ap mete pitit li deyò. Ou konprann? Nou pa konn ak kiyès nou nan gè. Nou pa nan gè ak okenn peyi. Men nou nan gè ak pwòp tèt nou ankò. Se pwòp tèt nou ankò n ap fè l mal paske se tè nou, se lakay nou, se la trip nou, e la lanbrit nou koupe, se la tout bagay fèt kounye a pou n ap pran peyi a pou n ap kraze l. Nou poko janm vwayaje pou nou al yon lòt kote. Antoulèka. Antoulèka Ayiti cheri! Pou nou fini avèk nouvèl la, nou pral antre nan zen kounya, aktyalite k ap mennen sou tout rezo a. Afè bagay Bouboulin avèk Gaspard machann chen an, nou fon prete sa pou n pale de li jodi a. Zen ayisyen pa janm ka fè l on semèn. Jodi a gon zen bòbòt, demen gon lòt zen masisi, donk demen gon lòt zen Bèta avèk Nadia. Prete m sa. Demen si Dye vle yon lòt zen men jodi a semèn sa son zen Bouboulin. Bouboulin di Gaspard gen 35 an. Li pa sou fonde oken vi serye. Bonjou bonswa tout moun lan sa pral depan de lè wap gad video sa nan moman wap gad video sa m pap baw manti gen zen gen nouvèl zen an tèlman cho cho pi mal pase glòs lwil kay vwazinaj Ayiti sekirite gouvèneman an pa livre oken materyèl bay pnh. Pnh ta va soti yon lèt, li di ke se rimè k ap sikile nan lari a ke pnh gen nouvo ekipman. Pnh gen dwòn, li di ke non yo poko. Peyi ewopeyen yo mande ak tout pitit li yo fon kanpe nan afè touris kay Tonton Sam nan. Sitou pou afè komès bagay sesi sela ou konprann fon kanpe. Li di administrasyon Trump lan kounya nan afè imigrasyon son bagay ki tèt chaje. Fon kanpe. Ou konprann fon poze. Rrr! Pastè Amel Lafleur kontan vole ponpe di ke l voye yon gwo kout chapo bay Prezidan Donald Trump pou desizyon sa ke li pran an, desizyon depòtasyon sa, li di l kore l 100 pou 100. Li di Prezidan Donald Trump se peyi l ap fè. Li mande se pou yo depòte depi se mezi Ayisyen ki te pati nan Biden. Li di l voye yon gwo kout chapo ankò pou desizyon ke prezidan an pran sou afè sèks, gason a gason, fanm a fanm, gason ap transfòme an fanm, fanm ap transfòme an gason. Li di ke l konnen Bondye se te de sèks li te voye, se te yon fi, yon gason. Yo te vin fè yon sèl, moun sa yo te vin ansanm. Se pa bagay gason a gason, fanm a fanm. Yo, ou konnen mwen, mwen nan ki bagay li vin antre la a? Bon, mwen, mwen konnen m pa antre nan afè moun, afè moun pa enterese m. Jan nouvèl la ye a, kote l ye a, e konsa jan zen an ye a, jan zen an tonbe a, se konsa n pral chèche zen an pote pou ou. Gen bagay! N ap plonje dwèt nou sou kay tonton, kay vwazen an. Nou a fè manifestasyon ke direktè jeneral la nan Flousa bay, direktè enteryè a bay otorizasyon, polis otorizasyon pou kite manifestasyon fèt 30 mas. Pral gon gwo tonton manifestasyon, mach ki pral fèt. Kay Abibi. Nou pa konn si se pou pimpe Ayisyen lakay yo, nou pa konn si se pou mande fon kanpe nan depòtasyon an, men pi devan nan nouvèl la nou pral konnen. Hein, ann fon poze. Ra! Hi! Hi! Jan sa te anonse la, nòt ki pou retire estati moun Biden yo, pibliye jodi a nan jounal ofisyèl peyi a, DHS di apati de 24 avril, pou tout moun sa yo kite peyi a, bay tè a brach. Kit ou Ayisyen, kit ou Venezuelyen, Kit ou nikaragweyen, m pa konn jan yo di l lan. Kit ou kiben, ou kibèn, bay tè a. So, bagay yo mele wi, bagay yo melanje. Komin Kenskòf sekwe on nevyèm fwa pa yon gwoup sanginè malfra, santi fò, santi bobo. Fè popilasyon ayisyèn nan mal ankò pou ap pete kouri kite kay yo, kache anba kabann, sa k pa ka soti deyò, kache. Nan fè vyolans sou popilasyon sa a. Direktè jeneral imigrasyon dominiken an fè konnen ke li mande Abibi fè yon kanpe nan afè depòtasyon ayisyen an paske pou moman an la, yo bezwen ayisyen yo sitou nan Punta Cana. Nou konnen Punta Cana se yon zòn touristik, la gen anpil otèl k ap bati. Yo di Abibi gade, pa rate, pa rate Abibi. Yo di gade, pa rate, fè yon kanpe nan depòte ayisyen yo paske y ap chache ayisyen a balèn pou vin travay nan konstriksyon yo pa ka jwenn. E sa vin mete yon pwoblèm. Travay la vin fè yon kanpe. Paske yo bezwen touris. E konsa yo bezwen nou epi lè fini y ap maltrete nou, epi lè fini y ap pran nou pi mal pase chen, pimpe nou sou fwontyè lakay nou. Hein? Gon ti chante k di, ya bezwen nou, di yo, ya bezwen nou. Hey! Ya bezwen nou, di yo, ya bezwen nou. Kou yo bezwen sèl a digo, wi, ya bezwen nou. Wo, yo, yo, yo. Nou al gade, do ayisyen laj. Don laj pa son la ye. Mal palan ki anvi la ye, a vin la ye sou don, don laj pa son la ye wo. Li mande Abibi fon kanpe nan depòtasyon paske yo bezwen ayisyen. Epi kounya la, y ap ranse avè nou. San nou yo pa moun non. San nou yo pa anyen non. Se nou t konstwi l. Ra! Gen bagay an. Gen yon bagay k ap sinyale pou lari a. Jodi a ki, jodi an, a 6 è PM, atak Viv Ansanm anlè nan Kenskòf ki antre nan Tomasik 48, nan Fèmat. Nèg yo ta va pase pa anlè mòn nan pou yo arive tonbe nan zòn sa yo, pou yo atake popilasyon an. Pou yo rive fè popilasyon an gen dyare pete kouri. Pandansetan ke moun yo lakay yo, yo pa konn ki mal yo fè y ap peye. Yo travay di pou yo gen ti bout kote yo ye a. Desalin lite anpil. Men pwòp pitit, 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 pitit Desalin ap mete pitit li deyò. Ou konprann? Nou pa konn a kiyès nou nan gè. Nou pa nan gè a okenn peyi. Men nou nan gè a pwòp tèt nou ankò. Se pwòp tèt nou ankò n ap fè l mal paske se tè nou, se lakay nou, se la trip nou, e la lanbrit nou koupe, se la tout bagay fèt kounye a pou n ap pran peyi a pou n ap kraze l. Nou poko janm vwayaje pou nou yon lòt kote. Antoulèka. Antoulèka Ayiti cheri. Pou nou fini avèk nouvèl la, nou pral antre nan zen kounya, aktyalite k ap mennen sou tout rezo a. Afè bagay Bouboulin avèk Gaspard machann chen an, nou fon prete sa pou n pale de li jodi a. Zen ayisyen pa janm ka fè l on semèn. Jodi a gon zen bòbòt, demen gon lòt zen masisi, lòt demen gon lòt zen Bèta avèk Nadia. Prete m sa. Demen si Dye vle yon lòt zen men jodi a semèn sa son zen Bouboulin. Bouboulin di Gaspard gen 35 an. Li pa sou fonde oken vi serye.